Bondye kontinye beni w maten an. Lapè Bondye bay avèk ou maten an. Donk nou ap li maten an yon tèks ki familye. Se yon tèks ke m preche la a ladan l deja, men mesaj la pa te fini. Men maten an nou tounen ankò nan dezyèm dimanch nan menm tèks la. Se nan Jan chapitre, Levanjil selon Jan chapitre 5, vèsè 1 a 15, se istwa nonm 38 an. 38 ans au bord de la piscine de Bethesda. Nonm sa fè 38 an malad. Après cela, il y eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y avait une piscine qui s'appelait en hébreu Bethesda et qui a cinq portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre des malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques qui attendaient le mouvement de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau, et celui qui y descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quelle que fût sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu couché et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit, Veux-tu être guéri? Le malade répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée, et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Lève-toi, dit Jésus. Prends ton lit et marche. Lève-toi, dit Jésus. Prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri et prit son lit et marcha. C'était un jour de sabbat. Les Juifs dirent donc à celui qui avait été guéri, C'est le sabbat. Il ne t'est pas permis d'emporter ton lit. Il leur répondit, Celui qui m'a guéri m'a dit, Prends ton lit et marche. Ils lui demandèrent, Qui est l'homme qui t'a dit, Prends ton lit et marche? Mais celui qui avait été guéri ne savait pas qui c'était, car Jésus avait disparu de la foule qui était en ces lieux. Depuis, Jésus le trouva dans le temple et lui dit, Voici, tu as été guéri, ne pèche plus, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. Verset 15, pour finir, cet homme s'en alla et annonça aux Juifs que c'était Jésus qui l'avait guéri. Que Dieu veuille bénir cette portion de l'Écriture pour notre commune édification. Bondye beni w maten an. Donk maten an, e nou remèsye le Seigneur e nou remèsye Pastè Lafrance ankò yon fwa ki te kite Lespri Bondye gide l pou ke li te kapab fè chwa de mwen, pou ke m te kapab pòt pawòl maten an pou le Senyè. Donk nou espere ke le Senyè va beni w, ou menm ki an liy e ou menm ki an prezansyèl maten an, atravè mesaj e ke nou va genyen pou ou maten an. Donk, tèks ke nou li la, se istwa ke de yon nonm. M ta ka di yon nonm ki san fanmi. Nou te pale de sa deja. Yon nonm ki abandone. Men, selon tèks ke nou li maten an, nan Jan chapitre 5, lòske Jezi, nan vèsè 14 la, Jezi di, pandan ke Jezi wè misye nan tanp lan, Jezi di, Voici, tu as été guéri. Il dit, ne pèche plus, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. Swivan tèks sa, sa montre nou nèg sa, se te yon nèg, anvan l te malad, li te gentan gen laj avanse. Se te yon nèg ki te gentan konnen byen ak mal. E sètènman, swivan pawòl ke Jezi di misye la, se yon nèg ki t ap mennen yon vi ki pa t dwat. Se yon nèg, anvan l te malad, e li di, maladi k tonbe sou li a, se sa l fè, l ap peye. Pandan 38 an, sètènman, misye gen madanm. Èske misye te gen pitit, nou pa konnen, paske lapawòl de Dye pa di nou. Fanmi pa mete pye yo vin wè l. E pandan 38 an, misye kouche pami lè malad, ap tann gerizon. Pandan 38 an, abandone pa sa fami, kote zanmi l te gen pandan l te jèn gason yo. Sètadi, yon nèg ki gen 38 an, e m te di sa deja, e di, Jezi, lè misye malad, Jezi potko te menm fèt. Jezi mouri a 33 zan, misye geri, a 38 an. A vle di, Jezi, misye te gentan gen yon 5 an avan menm Jezi te vin fèt, 5 a 6 an anvan Jezi fèt. Men m vin di w yon bagay, kèlkeswa sitiyasyon ke w ladan l lan, Jezi konnen nan sa w ap travèse a. Jezi konnen moun ki pa gen moun yo, nèg sa nan yon sitiyasyon terib. E sitiyasyon mesye sa, se sitiyasyon tout moun ki pral nan syèl. Se sitiyasyon tout moun ke Bondye ap sove. Bondye beni w. Moun ke Bondye ap sove yo, yo pa ka tounen ankò. Bondye beni w wi. Kèlkeswa sitiyasyon an, wout la koupe pou yo, ebyen, kèlkeswa jan sa ye, se nan levanjil lavi yo ap fini. Misye, malgre soufrans l ap pran, malgre difikilte misye ladan l, e youn nan bagay ke pandan misye devan pisin Betèsda a, pisin ki siyifi e maison de bénédiction, maison de délivrance, Betèsda, misye pase 25 an, misye pase 26 an, misye pa konnen ki jou l ap delivre. Se rete misye gade l wè moun ap delivre devan l. Moun ap geri devan l. Moun ap tonbe nan pisin nan chak fwa zanj lan desann ajite dlo a, moun ap geri. Men kanta li menm, piske l malad nan de pye, se yon kokobe l ye, ebyen, misye pa gen tan pou l rive pou l lage l. Men sitiyasyon e on nèg pandan 38 an ap soufri. Pandan 38 an, pa gon moun nan legliz la, pa gon moun nan pisin Betèsda pou lonje men ba l pou lage l nan pisin nan. Kisa mesye sa manje? Ki moun ki pran swen l? Ki moun ki lave rad pou li? Nan mitan dezolasyon sa a pandan 38 an, m pral di w, move tan yo pa ka chanje plan Bondye nan lavi w. Bondye beni w. Menm si w wè bagay yo rèd, sa Bondye gen pou l fè pou ou a, l ap fè l kanmenm. Se yon sèl bagay ou bezwen, ou bezwen gen pasyans pou tann nan men Lesenyè. Ou bezwen pasyans lakay Bondye. Ou pa bezwen pete kouri, ou pa bezwen leve goumen legliz la pou pase devan. Sa Bondye vle pou fè pou ou a, l ap fè l kanmenm. Kit moun vle, kit moun dakò, kit moun pa dakò, sa Bondye vle w ye a, se sa w ap ye o non de Jezi. Se pa fanmi k ap fò moun. Se pa fanmi k ap leve moun an diyite. Men se Jezi k konn leve moun. Menm si w wè bagay yo rèd, menm si w wè bagay yo difisil pou ou, men Bondye p ap kite w neye. Bondye beni w tande. Li p ap kite w wont menm lè bagay yo gate. E se sa k fè li enpòtan. Se rete nan levanjil. Rete nan levanjil, pa fè ni agoch ni adwat. Menm lè tout bagay vle sonbre, mwen gade Jezi, mwen kanpe. Lè kouraj mwen ta vle febli, mwen jwenn sekou nan prezans li. Misye di, m pito mouri lakay Leseyè, m pa mouri deyò. Bondye beni w wi. Ale, menm si gen imilyasyon lakay Leseyè, rete la. Menm si gen kout bouch, menm si gen enkonpreyansyon, menm si moun pa konprann ou, men Jezi konprann ou. Menm si moun pa wè w, men Jezi wè w. Se moun ki pa wè w, men Jezi wè w. Se moun ki ka pa konnen w, men Jezi konnen w. Amèn. Donk, men Jezi konnen nonm sa a. Misye pa gen gwo kè. Lakay Jezi pa gen gwo kè, tande. Se tann lè w. Lè lè w rive, Bondye ap leve w an dinite. Ou pa bezwen fè gwo kè, ou pa bezwen leve goumen, ou pa bezwen batay. Se travay pou Leseyè. Lakay Bondye, chak moun gen plas yo. Lakay Bondye, chak moun gen wòl yo. Misye fè 38 an ap pran imilyasyon la. 38 an nan kwen, nan vye nat. Sètènman, vye nat sa gen pinèz. Pa gen moun ki chanje nat la. M vle di w nan sa w ye a, menm si moun pa panse avè w, men Jezi panse avè w. Menm si moun pa wè w, men Jezi wè w. Jezi wè nonm lan 38 an. Pandan tout moun ap lage kò yo, moun ki vin ak moun a yo, moun ki vini byen lontan aprè misye geri. Men misye la ap gade deja, li pa mouri non. Pa gon moun ki panse di men nèg sa a, li la lontan, sa fè lontan n ap wè l. Mezanmi, pa gen moun ki òganize pisin nan. E di pou ta di, enben, an nou pran misye non, paske li la lontan. Men di w yon bagay, se Bondye k fè moun wè moun, tande. Moun pa, si moun wè w, se Bondye k fè yo wè w. Paske kenn moun pa t ap wè w, kenn moun pa t ap panse avè w. Si fanmi ka sonje w, gade, se paske Jezi vle w sonje l, fè w sonje l. Ou pa bezwen goumen pou moun ki pa rele w. Ou pa bezwen goumen pou moun ki pa wè w. Si yo pa wè w, se paske Jezi pa vle wè w. Bondye beni w maten an. Lè Jezi vle wè w la, pa gen moun k ap ka bare w. Bondye beni w. Pa gen moun k ap ka bare w lè Jezi vle wè w. Bondye beni w maten an. Nonm lan, gade pandan ke tout moun ap lage, tout moun panse se nan pisin nan misye dwe tonbe pou l geri. Men Bondye se Bondye li ye. Wout li pase ak pastè Lafrans lan se pa wout sa li ye pase avè m. Wout li pase ak sè entèl la, delivrans li bay sè entèl la. Dèfwa ou pa bezwen gen gwo kè lè w Bondye delivre sè entèl, lè w bezwen delivre frè entèl. Ou mèt tann Bondye gen kapasite pou l delivre w tou. E dèfwa wout Bondye pase pou delivre frè entèl la, se pa menm wout sa Bondye ap pase pou l delivre w. Donk, il y a le temps de Dieu, il y a le mot de Dieu, il y a le moment, le moment de Dieu. Ou bezwen tann, se ki mo Bondye di. Donk, sèvitè a, li pasyan lakay Lesenyè. E nan pasyans li, misye rete la, l ap tann. E nan le vèsè 7, gon bagay ki pase. Pandan ke Jezi ki wè l kouche, li di, li di, Èske w vle geri? E misye pa reponn di ni wi. Misye kòmanse fè literati. Jezi mande l èske l vle geri? Men misye di, Car un ange descendait de temps en temps de la piscine, agitant l'eau, et celui qui descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quelle en fût sa maladie. Jésus, le malade répondit, Seigneur, je n'ai personne, m pa gen pèsonn, pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Gade yon bagay. Jerizalèm, nan moman gen yon foul moun ki la. Men misye di pa gen pèsonn. Depi w pa gen anyen, moun pa wè w. Hein? Gon pwovèb kreyòl ki di, chen pa gade moun k ap Je pa gade moun k ap fimen. Je gade moun k ap manje. Je gade moun k ap, je pa gade moun k ap fimen. Je pa manje lafimen. Je pa gade, je gade moun ki gen manje. Se konsa moun tou, wi. Anpil fwa, moun zanmi ak moun ki genyen. Moun wè moun ki kapab. Moun wè moun ki ka ede yo. Moun wè moun ki ka soutni yo. Moun wè moun ki ka fè yon bagay pou yo. Men Bondye wè moun ki pa gen moun. Bondye beni w. Donk, Bondye vle, ebyen, pou nou pa tankou moun deyò yo, moun ki renmen moun, moun ki renmen yo, moun ki sipòte moun ki sipòte yo, moun ki ka lonje men bay moun ki ka ba yo. Hein? Bondye, misye ap eksplike pwoblèm li, li pa gen moun. E se vre, si l te gen moun, depi 38 an la kokobe, e sètènman, misye se yon nèg ki nan swasantèn. Si misye te gentan jenn gason, si l te gentan marye, kote madanm sa, sètènman madanm sa ap la, se plas sa. Gon lòt mari. Paske, anpil fwa, se kon sante zanmi konnen. Se kon sante, kon ka bay zanmi konnen. E sa k fè li enpòtan maten an pou m envite w a chwazi Jezi kòm zanmi. Bondye beni w. Yon zanmi ki la nan tout sikonstans. Yon zanmi ki la nan tout ka. Gade, gade, tout fanmi, zanmi ka lage w, men gon sèl moun ki p ap janm lage w, li rele Jezi de Nazarèt. E Jezi di, dans le verset 8, apre misye fin di tout pawòl, Jezi mande l èske l vle geri? Misye li se literati l ap fè. E Jezi ki konnen tout bagay, Jezi di misye twa pawòl. Premye pawòl Jezi di, lève-toi! E dezyèm pawòl li di, prends ton lit. E twazyèm pawòl li di, marche. Bondye beni w maten. E se sou twa pawòl sa yo nou pral etènize nou pou ke nou pa nou apwofondi mesaj maten an. Se lève-toi. Lève-toi. Maten an, n ap di a legliz ayisyèn Nazaryèn de Palm Bay, a chak kretyen k ap tande mesaj sa, lève-toi. Lève-toi. Ka sa fè lontan ke w nan levanjil. Menm jan nonm lan gen 38 an, m pa konn konbyen tan ou gen depi w konvèti. Men w pa janm fè enpak. Ou nan kwen. Ou pa janm anonse la parole de Dieu. E premye lò bagay lè w fin konvèti, ebyen ou bezwen al anonse nan la grande commission, allez faire de toutes les nations des disciples. Donk, e Jezi di, lève-toi. E nou pral wè, prends ton lit et marche. E dans le verset 15, nou pral wè sa misye fè. Apre Jezi fin di l nan vèsè 14, paske misye pa konnen Jezi. Jezi fè mirak pou misye, men misye pa yon nèg konvèti. Misye pa konn ki moun ki Jezi a. Sa k fè, lè Farizyen yo mande l, ebyen, kòman w fè geri? Kòman w fè pote l la tou jou saba? Li di se moun ki geri m nan, ki di m pran nat mwen, ki di m mache. Lè yo mande ki moun sa, li di li pa konnen moun sa. Paske li pa konnen Jezi vre. E piske li nan tanp lan, kounye a, Jezi retire l nan kwen an, misye pami tout moun, moun ka wè l kounye a. Li sou moun. Maten an Jezi ka fè w sou moun tande. Menm si tout moun bliye w, menm si pèsonn pa sonje w, Jezi ka mete w kanpe ankò. Jezi ka mete w sou moun ankò. Jezi mete misye sou moun. Misye kounye a li pa nan kwen, kounye a misye vin nan tanp Jerizalèm. E se pandan misye nan tanp lan, Jezi kwaze avè l bab pou bab. Misye pa konn Jezi. E pandan Jezi nan tanp lan, vèsè 14 di, Vwasi! Jezi pran lapawòl, li di, Voici, tu as été guéri. Ne pèche plus, De peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. Pou yon bagay ki pi mal pa rive w. E cet homme, lè li fin kont Jezi kounye a, piske Jezi pale avè l, Jezi revele l ki moun li ye, li gen la révélation de Jésus. Et dans le verset 15, yo di nou, cet homme s'en alla et annonça aux Juifs que c'était Jésus qui l'avait guéri. Bondye beni w. Lè w fin konvèti, lè w fin rankontre ak Jezi, ou pa ka rete chita ankò. Bondye beni w, wi. Fò w leve. Amen. Fò w kòmanse pale, fò w kòmanse temwanye kote Jezi te pran w. Sa Jezi fè nan lavi w, ki enpak, fò w al di lòt yo, fò w pase chèche yo pou w kapab pale yo de kiyès Jezi sa ye, de sa Jezi fè nan lavi w. Dans le verset 8, jèn gason an leve, li pran nat li. Nat la se tout kote l te pase 38 an kouche yo. Hein, nat la, dèfwa Bondye pa vle n bliye. Gen anpil nan nou jodi a k ap fè limena nan levanjil, men gon seri de ti foto lè pyè nou te chèch, ti foto lè kò nou te long, hein, fò n gade yo pou n wè kot Jezi te pran nou. Sa vle di, di misye, lè w leve, pa bliye nat la. Nat la fò w sonje lè w te nan kwen an. Gon ti rad 3 uityèm, gon ti rad konbyen paman ou te gen, se sèl ou te gen. Lè w te konn vin legliz avè l chak dimanch. Ti soulye bouch kochi a, soulye bouch kochi a, fò l gade, fò l gade, se nat la. Jezi vle w pran l gade l. Se pou pa imilye moun, lè w wè moun, gade lè w wè moun, lè w wè moun, lè w wè moun nan, gade chak dimanch se menm rad la l mete, olye w kritike l, men ede l pou lòt la, Bondye beni maten. Paske lè w pa t genyen an, Jezi pa t voye w jete. Si jodi a w ka gen yon bèl kay, ou pa bezwen imilye moun ki pa gen kay, paske gon jou w pa t gen kay. Bondye beni w. Ya, Jezi di, lève-toi! Ayy gade yon kote Bondye sot avèw ou bezwen gade yon ti foto yon ti foto kote ou tap soufle dife a alepòk pat gen kamera pou te fè fotow men fòw sonje e dèfwa ou soufle dife a jis lè ou koule dlo dèfwa se bouch ou ki fè manje a bouyi epi tan lè ou vin Etazini ou pwopoz gran nèg gran manman epoutan. Nan pye mòn kote w soti a, se dlo sous ou te konn bwè. Bondye beni w. Ou pa bezwen imilye moun jodi a. Gade, Jezi pa vle nèg sa vin frekan. Li di, pran nat la. Pran nat la. Depi w ak ti nat la, yo konnen se moun afè pa bon w te ye. Menm si w jodi a w abite nan chato, se pa, gade, tout n'est que grâce. Mwen di si Bondye ba w kay sa son gras Bondye beni w. Ou pa imilye moun ak kay la. Si Bondye ba w travay, wa di sa son gras. Ou pa imilye moun ki pap travay. Si Bondye ba w pitit, wa di son gras. Ou pa imilye moun ki pa gen pitit. Si Bondye ba w de gouden, alelouya, ou pap imilye moun ki pa genyen. Wap bay yo. Si Bondye ba w moso manje, ou ka moute sodyè chak jou. Wa di son gras. Alelouya, son gras. Pa bliye nat la. Nat la, son imaj ke Bondye vle kite. Gen de nat Bondye kite nan lavi w. Hein? Gen maladi nan kò w son nat li ye. Bondye beni w. Pòl te gon nat. Pòl te gon maladi ki te fè l pa frekan ankò. Bondye beni w wi. Gen sitiyasyon ladan l, se Bondye vle sa men se fason pou ka fè lòt moun yo konnen se Bondye k konn leve moun, se Bondye k konn delivre, se Bondye k konn libere, se Bondye k konn pase ak moun. Ya, sonje lè bagay yo pa t bon. Dèfwa gen moun la, ou pa ka bliye non. Ou pa ka bliye, gen moun Ayiti, menm si ou pa rele yo. Men lè bagay yo pa t bon, dèfwa se yon patat boukannen wi, ki pase ba w. Men se yon patat. Dèfwa w bouyi san grès e w manje. Men jodi a, jodi a se hotdog. Jodi a se kisa? Chicken. Men gon lè, se nan vwazinay ou te konn pran sant chicken. Se pandan w ap respire. Se dèfwa, menm yon bout aransò, ou pa t ka achte. Se yon tèt aran, tèt aran. Ou pran ou met anba dlo a, dèfwa ou brile li, met nan manje a pou ba manje a gou. Se nat la sa. Se nat la. Men jodi a, w ap leve tèt imilye moun. M pa ka imilye moun frè m, m pa ka imilye moun sè m. Bondye pran w twò lwen. Ti nat la, sonje ti nat la. Sonje dèfwa, sonje gen moun ki konn pale m nan ansyen tan. Moun al larivyè la lave, l oblije lave souvètman. Mete yon gwo vye rad anwey pou l tann souvètman, pou l tann li chèche li mete. Bondye beni w wi. Pase kilòt pa t alamòd. Se t on bagay yo rele frè dò. Frè dò a. Frè dò! Anpil moun kounye a se etre mete. Men frè dò! Frè dò! Se yon frè dò, se yon vye nat. Yo rakonte istwa yon nèg yo rele Kanbya. Kanbya se yon nèg nan zòn Grave. Misye te marye ak yon dam. Epi misye gen yon vye frè dò nan mache Kankòk, se le mèkredi yo fè mache a. Pa pase madanm lan pa gen kilòt. Olye nèg la t achte yon kilòt ba l, yon frè dò ba l. Men madanm lan pran vye frè dò a anlè travès la, mete nan maray li, li mete l. Men misye t bezwen frè dò pou l soti. Oh! Monchè, misye kite mòn nan. Misye kouri prè de anviwon 3 kilomèt pou l al nan mache a. L al fè yon ti leve bò wòb a madanm nan tou piti. Lè l gade, li wè bòt frè dò a anba wòb la. Epi li di, ay! E li rale madanm lan akote, li di, retire frè dò m. Retire frè dò m. Ban m frè dò m. E li wè mari a. Donk, ap goumen pou viv frè dò a. Bondye pa vle n bliye. Lè Bondye leve w, pa bliye, pa bliye bout frè dò a, tande. Pa bliye, on lè w pa t gen kilòt. On lè w pa t gen soulye. Men, m vle di w yon bagay! Lè bagay yo pa bon pou ou, pa fè betiz. Gen moun jodi a k ap kriye lè Bondye beni yo, lè Bondye leve yo an dinite, paske pandan bagay yo pa t bon, w t ay vòlò. Pandan bagay yo pa t bon, w te nan jenès. Men m vle di w yon bagay, menm si w ap travèse dezè a, menm si bagay yo anmè, men Bondye fè pwovizyon pou ou. Lève-toi! Prends ton lit et marche. Chers amis, aprè 38 an, nonm lan leve. Nonm lan pran nat a l. E di, nat la se idantite misye. Nèg nat la. Depi yo wè misye, yo di a wè se nèg nat la. Hein, adrès li sa. Hein, dèfwa, gen maladi ou genyen, se yo tou idantifye w a maladi a. Nèg TB a, hein, nèg chèch la, nèg gon enfimite ou gen, yo tou idantifye w a enfimite a. Men m pral di w yon bagay, menm si w wè bagay yo rèd, sa Bondye gen pou ou a, se li l ap fè. Donk, misye santi Kote l te a pa gen moun ki wè l, pa gen moun ki konnen l. E misye pral fè yon bagay. Misye pa kenbe gerizon pou li. Men misye mache di, misye mache pale. Bondye beni w wi. Bondye vle ke nou pale pou li. Se ke levanjil, lè nou resevwa l, apre nou fin resevwa l, fòk nou al pwopaje l. Bondye beni w maten an. Fò al pwopaje levanjil. Nonm lan fin resevwa, wè Jezi. E l al preche, l al di Jwif yo, men ki moun ki geri l. E se kat enplikasyon maten an n ap gade pou n fini. Levanjil, nou pa ka kenbe l pou nou. Levanjil dwa èt deklare. Se sa Andre te fè. Nan Bib la, pa janm pale de Andre. Men nan Jan chapitre premye, vèsè 40, se Pyè ki al pale Andre. Li di Pyè, nous avons trouvé le Messie. Vin wè. Li anonse levanjil la. Li preche Pyè. E Pyè tounen yon potomitan legliz la. E Pyè sa ke Andre te mennen nan levanjil. Aprè Jezi fin resisite, fin monte nan syèl, Lentespri desann. Le jour de la Pentecôte, Pyè kanpe preche yon levanjil. 3000 Moun vin konvèti. Alòske ki moun ki te mennen Pyè? Andre. Andre. Yo pa pale de Andre nan levanjil ankò. Men, Andre te fè travay la. Andre t al pale Pyè. Donk, nou trape, chèzami, nan Lik chapitre 4. Maten an nou te fè sa nan leson. Cette femme samaritaine, yon fanm ki te gon swaf. Li pase 5 mari deja. Tout moun te pran l pou jenès nan zòn nan. Men lòske levanjil antre nan lavi l, Jezi rankontre l au bord de la piscine, de puits de Jacob. E Jezi ba l yon dlo pou l pa janm swaf. Lè Jezi poze l kesyon, li di, Kot mari w? Li di Jezi, M pa gen mari. M pa gen mari. E Jezi di, Ou byen di. Ou pase senk deja. E sizyèm ki nan men w lan, li pa pou ou. Waw, gad yon levanjil. Jezi di tout laverite a sèt fanm. E fanm lan di, woy, gad yon bagay mesye, m rankontre ak Sovè a. M pa ka kenbe pawòl sa pou mwen. Fò m al anonse nan vilaj la. Fanm lan ki te krich, fanm lan ki te dlo l te swaf la, epi l kouri nan vilaj la. L al anonse, l al anonse a tout moun nan vilaj la, vin wè, vin tande yon nonm ki di m tout sa m fè. Vin gad yon nonm ki rakonte m vi m. Ebyen nonm sa se Jezi. Donk levanjil dwa èt anonse. E se sa Pòl di a Timote, prèch la pawòl an tout okazyon. Favorab ou non. Menm si tan favorab. Menm si tan pa favorab. Preche levanjil. Ou pa janm konnen. Se pa ou k ap fè moun konvèti. Men nan travay la, pale moun yo de Jezi. Nan machin nan, pale de Jezi. Prèch la pawòl. E maten an, nou gen yon bèl egzanp. Yon jèn frè ki di nou se pandan l sou YouTube. Se pa paske l legliz la non. Epi, non sèlman ou ka pale yon moun, men plis nou pataje mesaj la, yon lòt moun ka tande, se preche w ap preche. Petèt yo pa ka konprann ou, men kontinye preche. Kontinye pataje mesaj yo sou YouTube. Lè legliz la online, nou pa konn ki enpak sa fè. E m rakonte deja istwa yon nonm ki pran angajman pou l preche levanjil. Epi yon jou, yon move tan, epi li abite nan chanmòt, lapli pa janm sispann tonbe. Misye pa ka soti pou l al evanjelize. Epi pandan misye anlè a, 9 è diswa, epi misye kanpe anwo chanmòt la, li ouvri fenèt la, lapli ap tonbe vo! Epi l kanpe, epi l pwononse yon pawòl. Li di moun k ap tande m anba, Bondye renmen w. Bondye vle sove w jodi a menm. Aksepte Jezi e w ap gen lavi. E menm kote a gen yon kout tonnè, yon kout loray ki fèt, yon kout zeklè, waw! Epi misye fèmen pòt li, li antre. Men li anonse lapawòl. E se yon jou, pandan misye rive legliz kote l mache a, epi l tande yon frè k ap temwanye. Epi yon frè ki te adikte pa lalkòl. Misye di, yon jou, te gen yon gwo lapli sou. Li ta pral touye tèt a l. Apre yon jounen anba lapli, li frèt. Men pandan li sou wout la pral touye tèt a l. Epi, nan fènwa, epi syèl la louvri, tande yon vwa ki di, Jodi a, repanti. Jezi renmen w. Jezi vle sove w nan sa w ye a. Li di menm kote a syèl la fè yon gwo kout bri, syèl la fèmen, epi tonm atè. Li di depi lè sa a, li kite bwè alkòl. Depi lè sa a, li repanti. Epi mesye a sezi. Li di, men se mwen, se mwen ki te pale. Loray la te fèt. Dèfwa Bondye sèvi avèk yon senp pawòl ke nou pwononse pou l fè de gran mirak, pou l fè de gran choz. Men nou bezwen ouvri bouch nou. Menm jan Andre te ouvri bouch li. Menm jan Filip te ouvri bouch li pou l di Natanayèl, nou rankontre Sovè a. E menm lè Natanayèl te di, Kisa ki bon ka soti Nazarèt? Gen de moun n ap pral preche levanjil ki difisil. Men preche kanmenm. Pale de Jezi kanmenm. E jèn yo k pral lekòl. Nou bezwen pale de Jezi kanmenm. Ak lòt timoun yo ki pa konn Jezi. Nou dwe fè diferans paske nou se pitit Bondye. Kèlkeswa nou nan kay. Non sèlman nou bezwen preche levanjil pa lapawòl, men nou bezwen preche levanjil pa aksyon. Bondye beni w. Pa aksyon nou yo. Bondye ap tann nou nan aksyon. Aksyon nou yo. Donk dèfwa, se jan nou viv ak moun nan k ap fè moun nan konvèti. Bondye beni w. Dèfwa nan levanjil nou chich twòp. Nou chich twòp. E sa anpeche anpil moun aksepte Lesenyè. M pral di w yon bagay. Gen anpil moun ki vin legliz. Gen anpil moun ki vin legliz. Patikilyèman, m sonje Kankòk, legliz la, chak maten legliz la fè yon, yo ouvri yon, yo fè manje pou tout vyeya yo ki vin legliz. Paske moun nan konn vin bonè, li pa gentan pran anyen. Levanjil pa aksyon. Men lè moun nan konnen l ap vin legliz la, l ap jwenn moso manje. Li vini. E gen moun ou pa ta menm panse ki tou pwofite manje legliz la. E gen moun ki pa menm konvèti, men ki vini pandan yo jwenn moso manje, yo tande lapawòl, yo tou rete. Levanjil pa aksyon. E mwen kontan bò isit la wi, se konsa l ye tou. Dèfwa, dèyè a, lè w vire dèyè a, gen bannann, gen ji, gen manje. Kote kretyen pot manje. M ap mande nou kontinye fè sa. Paske anpil fwa, konnen nou pa konnen gen, men dèfwa m vin la, m pa menm manje. Men lè sè Belo met manje a dèyè a la. Monchè, m fè sè Belo yon ti jès. Depi m fè yon ti jès, depi w tande m di gen manman, epi bagay yo regle. Gen moun ki pa pale, men gen anpil moun se sitiyasyon sa. Yo vin la, lè yo jwenn yon ji dèyè a. Lè yo jwenn yon bonbon, yo jwenn yon fig mi dèyè a, yon manba, yon kafe. Yo anvi vin legliz la. E m ap ban w yon temwanyaj. M gen plizyè moun ki di yo renmen vin legliz Nazarèn Ayisyèn de Palm Bay. Ou konn pouki? Di m pouki si w konnen. Aprè legliz, pase dèyè. Gen manman, yo renmen sa. Paske moun nan konnen, lè l vin la, anvan li vin lakay, li pa kè, paske li vin la, li jwenn yon bagay kanmenm. Levanjil pa aksyon. Dèfwa se aksyon nou yo. Lè frè an difikilte, li santi l antoure, li santi, mwen, m pa di w, lè sè m gen mari l mouri, lè m gade tout moun ki debake. Oh! Se legliz ki fanmi, tande. Se legliz moun ki moun. Se legliz ki gen fanmi. Levanjil pa aksyon. Dèfwa, nou bezwen preche lakay nou, nan jan nou konpòte ak timoun yo, nan jan nou viv ak maran nou. Ka anvi lòt moun viv ak maran yo konsa tou. Jan w chouchoute mari w, pito w tou demen, l ap anvi viv ak mari l. Men si w wè mari a ak madanm se kalòt, se kout pye, enben demen si Dye vle tou l ap bezwen madanm pou li bat. Donk nou bezwen viv byen devan timoun yo. Nou bezwen sèvi yo de modèl. Levanjil pa ak aksyon. Donk nou bezwen fè aksyon. Dèfwa nan travay la, donk yo wè, depi yo wè tout moun, yo di, ah, sa sètènman se yon sèvant de Dye. Menm si tout moun nan di betiz, menm si tout moun nan vòlò nan 0 tounen 9, men kanta ou menm, ou pa ladan l. Se pou gon moun yo ka konte sou li. Èske Jezi ka konte sou ou, legliz la? Èske Jezi ka konte sou ou nan katye a? Èske Jezi ka konte sou ou nan kay la? Gen moun se legliz la yo kretyen, men lakay yo tou bèt. Lakay la, legliz la yo mete wòb a yo rive jis anba, anba pye. Men lè w gade yo nan lari a, pa gen anyen de kretyènte. Y abiye jan yo jwenn. Dèfwa moun nan rantre kò l nan kolan. Moun nan rantre kò l nan kolan. Epi w ap gade, w ap li tout moun nan. W ap li tout moun nan. Epoutan se sèvant de Dye. Moun k ap pran sentsèn. Moun k ap pran sentsèn. Men ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit? Sentespri ka pa ka abite nan tanp, nan tanp sal. Nan tanp k ap dòmi kote l vle. Sa fè Lesyèl di, Lesyèl. Seigneur dit, nèg la, pran, lève-toi, prends ton lit. Li a, se tout vye ti rad kout yo. Se tout radòt kò kouvèti yo. Se tout zidòl mond lan. Anvan w te aksepte Kris, men pou krisifye yo. Misye pa p kouche sou nat sal la ankò. Misye pa p kouche sou vye nat sa ankò. Men Jezi vle l pote l. Pou l pa bliye kote l pran. Pou l pa bliye kote l soti. Menm lè l ap temwanye, menm lè Bondye fin beni l, pou l di lòt yo, se byen lwen ke Bondye te pran l. Jodi a, si m ka temwanye, se pa fòs mwen non, men se la grâce de Dieu. Si m ka temwanye, si m ka temwanye, se pa mwen. Menm jan Pòl te di, je n'ai point honte de l'évangile. C'est une puissance pour le salut de quiconque croit. Donk, mwen kwè, mwen sove. Nou di levanjil dwe preche pa lapawòl. Levanjil dwe preche pa aksyon. E levanjil tou, pou m fini, dwe defann. Bondye beni w. Levanjil dwe defann. Kòman yon kretyen kapab defann levanjil? Levanjil dwe defann. Se dènye pwen ke n ap wè pou n fini. La défense de l'évangile. Eskize m. Levanjil dwe defann. E kòman ou kapab rive defann levanjil? Se atravè lapawòl. Se sa yo rele apoloji, apologia an ebre, apolojetik. Se la défense de la foi, la défense de l'évangile. E nan tèks 1 Pyè chapitre 3 vèsè 15, lapôtre Pyè ap di, Mais sanctifiez le Seigneur dans votre cœur et soyez toujours à donner une défense à quiconque demande une raison d'espérance qui est en vous avec douceur et crainte. Donk nou dwe defann levanjil. Lòske nou rankontre, ebyen, de temwen de Jewova ki di nou Jezi se yon ti Dye, kisa n ap reponn? Hein? Kisa kretyen Nazareyen ap reponn? Enben, n ap di non, paske lapawòl de Dye fè n konnen ke quiconque né de Dieu, quiconque nie le Fils n'a pas non plus Dieu. Moun ki pa konn Bondye, moun ki pa konn Pitit la, yo pa konn Papa tou. Yes, nan 1 Jan chapitre 2 vèsè 38. E si yo ta di nou, tankou nan lemonn, yo di, tout chemen mennen a Wòm. Èske kretyen ka dakò tout chemen mennen a Wòm? Non, lapawòl de Dye fè nou konnen ke gen yon sèl chemen. Jan 14, vèsè 6, sa Jezi di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Et nul ne vient au Père que par moi. Dans la défense de l'évangile. Donk nou bezwen konnen ke se Jezi ki chemen an. E Jezi ki pa gen lòt medyatè. Tankou nan katolik, yo di nou Mari se medyatris. Men èske kretyen, lè w ap evanjelize, ou ka dakò gon lòt medyatè? Omwen fò w konnen nan 1 Timote, chapit 2 vèsè 5, la parole de Dieu dit, car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ homme. Fò w konn sa. Fò w konnen. Fò w ka pran la defans de levanjil. E fò w konnen nan Ak 12, vèsè, Ak 4 vèsè 12, ki di, il n'y a de salut en aucun autre nom, car il n'y a de salut sous le ciel aucun autre nom qui a été donné aux hommes par lesquels nous devons être sauvés. Se yon sèl non ki sove, se le nom de Jésus. Donk, lè w ap preche levanjil, omwen gen de bagaj fò w genyen. Fò w konnen, ne mépris le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Fò w konnen Bondye rele w pou w separe nan mond lan. Fò w gen yon konduit ki egzanplè. Que votre sagesse, que votre grâce, que votre lumière luise dans les ténèbres. Fè la diferans. Menm jan cet homme Apre 38 an, li te leve. Li leve, men li pa bliye, Bondye pa vle l bliye ti nat la. Menm jan Bondye pa vle w bliye ansyen foto a. Foto lè w te ret ak moun nan. Foto lè w te ti Sentaniz la. Foto lè w potko kapab la. Foto soulye lè w te konn ap fèmen moun fanm de a pye a. Bondye vle w sonje ti soulye sa. Lapli mouye l, an demen maten ou pa gen lòt, se li ankò. La menm leson. Rad yo rele la menm leson yo. Menm ti rad la dimanch, menm ti rad la mèkredi, menm ti rad la nan etid, menm ti rad la nan priyè, ankò dimanch pwochen, menm ti rad la, la menm leson. Bondye pa vle n bliye sa. Men Bondye vle n leve nan mitan tout sitiyasyon difisil yo. Menm jan sètòm nan pou piscine Bethesda, Bondye fin geri l, enben li leve, li pran nat li. Menm lè yo di l, sa k di w pote nat la? Li di, e pa pou kont pa m pote l. Men se moun ki geri m nan ki di m pran l. Moun ki geri w la vle w sonje kote w soti. Moun ki delivre w la, k mete w legliz, mete w Etazini an, li pa vle w bliye zòn kote w soti Ayiti. Li pa vle w bliye mizè kote w pran. Se fason pou pa imilye lòt moun. Si w sonje kote w soti, si w pa bliye pran ti nat la, si w pa bliye pran ti foto a, ansyen ti rad la, ansyen gode w te konn bwè a, si w pa bliye pran yo, enben lè Bondye beni w, ou pap gen ògèy pou w imilye lòt yo. Ou pap gen ògèy pou w konprann entèl pa kanmarad w. Nou ap pran tout moun kòm moun. Ou pap gade moun tankou pyebwa non, w ap gade moun tankou moun. W ap renmen moun, w ap sipòte moun, w ap ede moun, w ap fè aksyon pou ede moun soti nan sitiyasyon difisil. E lavi w ap beni pandan w ap beni moun, e Bondye ap beni w, e levanjil ap pwopaje. Ke Bondye beni w atè.